Toujou yon plezi pou mwen pou m pote bèl imaj pou nou, pou nou montre nou kòman sa ye kote travayè lameri Pòtoprens yo deside kò e am pou yo bay bon sèvis nan pwòpte tout kwen kote ki gen fatra. De la etan, n ap pwofite okazyon sa a pou nou di tout moun ki nan sit yo, kite fatra yo nan kwen, pa jete yo nenpòt fason, paske lameri ap pase vin pran yo. Ansanm ansanm, Pòtoprens kapab reviv, ann fè l reviv, se toujou rèv ke majistra nou Ralph Youri Chevry genyen. Pòtoprens kapab reviv, ann fè l reviv, ansanm ansanm, chay pa lou. Nou konnen chèf sèvis nou ki se Mardochée Saint-Cyr, ki toujou deside li menm pou l bay bon sèvis, bon rezilta. Trè byento, nou gen lòt pwojè de sansibilizasyon, kanpay ki pral gen pou fèt atravè tout kapital la pou ka motive moun yo pou konprann kijan pou nou jere e trete fatra yo, paske nou pa kab fonksyone sou fatra. Lameri pou kont pa l pa ka fè travay la san popilasyon an. Nou konnen Pòtoprens se pou nou l ye, fòk nou fè yon jan pou nou kenbe Pòtoprens, fòk nou pwòpte pou tout moun ka mache ansanm nan pwòpte, paske nou konnen majistra a rèv li, jan mwen di nou l deja, se toujou, toujou fè Pòtoprens reviv, paske gen espwa ke Pòtoprens kapab reviv. Chèf sèvis nou la, majistra nou la, nou tout n ap mete men ansanm, ansanm pou nou bay rezilta ke tout moun vle a, ke tout moun ap tann nan. Pòtoprens kapab reviv, n ap fè l reviv. Ansanm, ansanm, nou kapab. Ni yo, sansibilizasyon yo, nou konnen chèf sèvis nou avèk majistra a, n ap gen pou nou mete se de nimewo de kontak pou nou tcheke sou sèvis vwari a, yon fason pou nou kab travay ansanm, sa vle di popilasyon vwari, popilasyon vwari. Nou mèt rete branche, n ap gen pou nou jwenn nimewo yo trè byento. Pa twò lwenten, n ap gen pou nou jwenn nimewo sa yo pou nou kapab. Otomatikman, nou gen nimewo yo, n ap rele sèvis vwari an, n ap vin pran fatra nenpòt kote l ye pou nou. Paske se pou sa nou la, se sa nou gen pou nou fè kòm misyon, se sa majistra a nou genyen kòm misyon, chèf sèvis nou genyen kòm misyon, se sa n ap fè. Nimewo kontak yo ap gen pou vini, pa twò lwenten, jan mwen di nou an, poze nou. Epi tou, mesaj n ap gen pou n pase toujou pou machann yo. Evite joure travayè yo. Yo vin pwòpte, se pou nou yo vin pwòpte. Ann fè travay la ansanm. Lè yo vini, leve ba yo pwòpte, apre sa n a rechita yon fason pou n evite pou n nan joure. Pòtoprens se pou nou, nou pa ka vann sou fatra. Pandan travayè yo vin ranmase fatra, li bon pou nou, pwòpte bon pou nou. Pòtoprens nou te konnen an, Pòtoprens granmoun yo te konn ap di nou an, nou kapab fè l. Nou kapab fè l. Se yon pakèt jèn ki devwe nou ye, nou kapab fè l. Avèk detèminasyon chèf sèvis nou, avèk devouman e anbisyon majistra nou, nou konn sa l ye deja. Pòtoprens ap reviv, n ap fè l reviv. Yes I. Sitou moun ki nan kan yo, n ap pwofite pou nou di nou ke lè nou wè konpresif la, lè nou wè kanntè yo, lè nou wè ti moto 3 wou yo vini, depi nou tande gen pòtvwa ki di nou sòti avèk fatra, vini avèk li sajman, kalmeman, nou pa bezwen goumen paske depi lameri nan zòn nan li vin pran fatra yo, nou menm nou pote fatra yo pou nou ranmase paske vwari an se sa nou vin fè nou menm paske fòk nou pwòpte sit yo. Kan yo, nou fèt pou nou tande. Depi pòtvwa a vini, konpresif lan vini, nou tande pòtvwa a, yo di nou vini avèk fatra, vini avèk yo. Nou pa bezwen goumen, pa jete fatra yo nenpòt fason paske li fè lèd lè nou nan yon sit, epi pou n ap jete fatra bò sit lan, li fè lèd menm pou nou menm ki ap fonksyone, ki ap fonksyone anndan sit lan, li pa bèl pou nou. Kidonk, jere fatra, ede nou jere fatra paske li bon pou ou menm, li bon pou nou menm lameri, konsa travay la ap fèt pi byen e pi fasil. Paske nou konn sa, depi fatra yon kote.